Kèt. Wikenn nan rive sou mwen la. M poko gon goud non, m sot a mennaj mwen. M pa sa m fè la. Ok. Ou wè bagay kanal sa k vin gen la? Se yon bèl opòtinite li ye pou ti jèn fè kòb nan moman. M gon vye matant mwen lòt bò a. Men pwogram Biden nan fou la, tout moun prale. Tout ti jèn nan zòn nan prale. Li pa ka di a, fè paspò w l aplike pou ou, bay. Fò chita la nan peyi, li pa bon goud ba ou. M pral fon kòb sou li avèk bagay kanal sa. M pral fout li yon pawòl epi l voye yon kòb ban mwen. Konsa n antre kanal la epi m manje kòb mwen. Ban m tou rele l menm. Ok, l ap sone. Wi, alo tati. Wi, m anfòm wi, ou menm? Ah, tout moun anfòm, tout moun anfòm, menm moun bò kote pa w yo. Wi, sa fè kèk jou n pa tande vrèman, en. Bon, wi tati, wi, rezon k fè m rele w lan, dayè ou tande sa k ap pase ann Ayiti la, sou zòn Wanament yo, ou tande bagay yo. Ah, ou wè peyi a nan yon gwo cho la. Wi. Bon, wi, konsènan sa k fè m rele w, konsènan de bagay kanal la menm, wi. E bon, ou konnen tout, si tout moun nan peyi a te ba yon patisipasyon, m panse ke travay la t ap fèt pi rapid e l t ap fèt, e l t ap gentan fini tou, se sa. M rele w, ou konnen m pa gen bagay nan men m, se ou m genyen. Jis rele w pou nenpòt sa w genyen an, ou gen 300 dola, ou gen sa w genyen an, ou ka voye l ban mwen. Menm si se 2 sak siman m achte oubyen m achte yon ti fè, ay pou travay la kontinye. M panse ke l ap itil nou anpil. Paske sa pral bay manje nan peyi a. Sa pral vin gen mwens grangou. A wi, ou konn, ou wè bagay yo. Wi. An w ap voye l? Epi ok. Ou mèt voye l sou kont Kèbi an wi. An 400 w ap voye? Mèsi anpil wi Tati. Mèsi anpil. Ok m pral di Kèbi sa, m ap rele w lè m fin jwenn li. Dakò. Ok. Kèt! Wikenn mwen asire. Alo Dede. Wè, wè bagay sa. Si bagay sa pran 2, 3 zan. Paske chak 2 semèn fò m fè kòb sou li. Imajine w la m di l sa, l gentan pral fè 400 dola mwen, l pa t janm konn voye 50 dola ban mwen. Sa! Ak gen mwa pale pou kò ak pase menm. Monchè ou konnen, m ap nèg poze. Sa w konnen, sa w konnen k pase la menm, m te byen bezwen w tou wi. Wi, men mwen. Monchè men nou konnen bagay kanal la frè m. M gon kòb m fè w voye sou kont ou an. Sou kont pa m nan? Wi, sou kont pa w la. E ou menm m ta pral kote w la m t al di w sa. Pa mete m okouran menn. Ah bon e sa m di w m ta pral di w la bon chans mwen m tou kwaze avè w la. Epi bon, wi, kòb la vini sou kont ou an. Ou pral chèche l pou mwen frè m pou w ban m kòb la pou m al pote pou bagay kanal la frè m. Oh, w ap patisipe nan bagay kanal sa tou menn? Oh, bon m di w, e tout Ayisyen k pou patisipe ladan l wi pou bagay la fèt. Ah bagay sa yon bèl travay li ye menn, m ta renmen patisipe ladan l menn, men m pa gen kòb menn. Ah enben monchè menn jan w ka bay èd ou a bay li se wòch ou ka leve al leve wòch monchè wi men jan m di w la al jere sa mwen papa pou m ka retravay al pot kòb la frè m. Papa, m di w sa menn, m ap pran 50 dola devan lè menn. Ou tande sa w di, olye ou k ta gen pou w ta ban m pou m met sou li pou m al bay pou kanal la ou konnen w di m konsa pou m pran 50 dola. Ah monchè al pran bagay la mwen pa ki 50 dola m pral ba w la ale fè vit papa al bagay la. Ebyen wa tcheke m pita wa tcheke m. M ap tcheke w ebyen pa gen pwoblèm frè m. Ye. Dakò menn. Gad on tenten menn. M ap fè kòb mwen pou m al pran plezi m nèg la di m oh pou m ba l 50 dola bagay. Yow genlè misye pran moun pou makak menn. Chè m ba w vag tande papa. Mwen menm antanke frè dòm, zafè kanal sa, fòk mwen patisipe ladan l. M p ap patisipe ladan l pou m bay lajan non, men avèk priyè, avèk onksyon Bondye ban mwen an, levanjil Bondye ban mwen an, fòk mwen priye pou kanal sa e pou bagay sa reyisi. Fòk bagay sa fèt. Paske Bondye ban nou pouvwa, Bondye ban nou pouvwa pou nou fè travay. Ebyen, n ap kontinye. Fòk m al priye pou kanal sa. Frè Dòm, o o! Sa k pase menn? Monchè nèg anfòm wi yo menn. Ah, m wè w prese ou byen bwòdè, kote w prale menn? Monchè nan stasyon m prale la menn, m konnen gen yon kanal k ap fèt anba, m M prale, man, paske kanal sa bezwen bon priyè, man. Bon priyè, m prale pou m ka priye. Ou konprann? Paske bagay sa pa ka fèt san Bondye, man. Bagay sa pa ka fèt san Bondye. M kontan sa wi, men. Nan kanal la w prale la, man. Ya, ya, ou konnen Dominiken yo pa vle wè nou. Ou konnen, y ap pèsiste nou, ou konprann? Yo, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Sa w konnen k pase, man? Monchè, ou konn Mike? Yeah. Yo voye yon kòb pou misye, pou l te kapab ba l Wanament, wi, pou kanal la, kòb pou kanal la, pou l te ka patisipe. Monchè, kòb la nan men m la. Men m poko wè a misye. Misye te gentan di m se pou kanal la li ye. Men sa m t ap fè, m t ap ba w kòb la pou w te bay pou li. Epi aprè, lè m rive, m ta pral di misye, m gentan, m ba w kòb la pou pote pou yo ka bay kanal la. Wè, wè. Enben pa gen pwoblèm non. Kòm e anba m prale, m ap tou fè sa pou nou. Bon! Kounya la m panse Kèbi prèske rive la. Ban m tou rele ti fanm sa. Alo cheri. A m anfòm. E bon, pita prepare w m ap pase pou n sòti tande. Yeah, pou sa m te rele w menm, m panse m ap pase pou lè m ap pase a m ap rele w. Pa gen pwoblèm. Ti fanm te mande m yon kòb pou yon lis wi men, chè. Fò m tou jere l, se menm moman m tou jere l pase m gen kòb kounye a e manzè ban m sèvis. Alo? A ou pa bezwen fache. Ou wè jodi a la m ap jere tout bagay. Ou pa di m ou te bezwen kòb lis? Ou mèt pase pran l nan men m lakay la pita. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Ok. Ok. Bon, kounya m ap tann Kèbi. M gen lajan nan men m. Tande kanal kounya. Bon, m pa prezidan, m pa minis, m pa anyen nan yon peyi. Kounya e mwen ki pral bay kòb pou kanal. M tann Kèbi ak kòb la tande pou m al regle sa m gen pou m regle. Epi l t ap mande m 50 dola. Si Kèbi te gen pito l te ban m kòb m te met sou li ankò m te al pran plezi m. Monchè se yon bèl bagay li ye menn pou chak ayisyen patisipe nan zafè kanal sa menn. Yo son bèl bagay vre menn. Sa w konnen k pase menn. Kòm misye te gentan di m kòb la e pou kanal la li ye menn, m ap tou ba w kòb la menn pou w ka bay mwen. Wè, pa gen pwoblèm. Ok. Monchè m felisite w nou anpil, m felisite w paske n ap patisipe nan zafè kanal la. E m ta konseye anpil ayisyen tou patisipe nan bagay kanal sa la menm. Son bèl bagay li ye menn. Son bèl bagay li ye menm si moun nan pa gen mwayen, si e kouraj li ka bay, li bay li paske kanal la ap itil tout moun menn. Efektivman. Ebyen monchè m ale e lè m fin regle tout bagay m ap rele w. Ebyen pa gen pwoblèm non menn, n ap ret an kontak. M ap tann misye la depi talè a m ap tann misye mwen m wè l poko vini. Mike! Oh! Sa k pase menm? Ah, ou konnen nèg la poze monchè. Sa k genyen menm? Ah, nèg la poze frè m, kòman bagay yo ye menm? Ah, nèg poze tèt frèt la hein. Monchè, m kanpe lontan la, m ap tann ou la, papa. M santi sa wi menn. Ah, monchè, wè kè a kontan. Ah, monchè, menm mwen kè m kontan tou wi, papa. Ah, monchè, bon, wi menn. Sa k pase menm? Ah, sa w konnen k pase menm? Kijan w pral fè voye kòb sa ale menm? Monchè, e sa m pral di w la tou wi. Se yon moun ka prale la, m ap tou kwaze avè l epi m tou ba l kòb la pou l pote pou mwen. M santi ou delivre wi papa, paske m fè yon grenn bagay pou ou la menn. Kisa l ye la? Ou konn frè Dòm? M konn frè Dòm monchè, frè Dòm chak jou l la avè nou monchè. Monchè, m kwaze avèk misye ki ta prale Wanament, ki pral nan bagay kanal la. Ou konnen misye li menm, misye toujou bon nan lapriyè l, misye pral, misye pa gen mwayen menn, e priye l ka priye, misye pral priye pou kanal la, pou tout bagay ka ok. Sa yon bèl bagay monchè. M kwaze a misye menn, m panse son bèl bagay li ye menn, m bay misye kòb la pou l bay pou ou menn. Sa w fè? M bay frè Dòm lajan pou l ka pote nan kanal la. Ki lajan? Lajan w lan menn, lajan w te voye m al pran. Ki kaka misye fè la? M te di w bay moun kòb pou mwen, m di w al pran kòb pou mwen menn, ou bay moun kòb menn. M te di w pot kòb pou mwen menn. Sa w ap di konsa menn? Se pa pou kanal ou te di menn. Li te pou kanal baz, se pa ou ki te bay moun li, se ou ap ban m kòb la pou m bay moun, bay kòb la mwen frè m. Bon se yon moun ou di w ta pral bay ba li menn, m ba li l pou ou oblije nève sou mwen konsa menn. Non pa fè sa monchè, non m pa di w bay kòb pou mwen frè m, ou ta pot kòb la ban mwen menn, ki grimas sa fè m la menn? Ou kòm m gen pwojè m sou li menn, m gentan gen pwojè ak pil fanm mwen avèl sou kòb la kounye a ou pral di m ou bay frè Dòm pot kòb pou mwen, pou mwen menn. Ki kaka misye fè m la menn? Pa fè m nève sou ou non, men. Ou wè si m pa konnen w la, m t ap plen tèt ou, papa. Ki grimas misye fè m la? An nou menm e konsa nou ye menm, sa vle di pou bay kanal sa, nap mande sou non kanal la pandansetan pou nou regle pwòp afè pa nou, a li pa ka konsa mesye, li pa ka konsa, se nou menm kap mete peyi a nan sa l ye la wi, ou sanwont anpil monchè, ou sanwont anpil, ou pa kab mande kòb menn pou kanal la epoutan e pwòp bezwen pa w ou bezwen fè menn, ou bezwen reyalize pwojè w wap mande sou non kanal la menn, èske w wè sa fè sans? Frè m, wè tout sa w ap di yo la e bobin frè m. Ban m deplase la, paske si m pa deplase m ka plen figi w frè m. Gad yon kaka menn. Chet mesye! Ou wè si e pa Bondye k vin retire Ayiti nan sa l ye a, Ayiti ap toujou rete la. Paske gon pakèt moun ki pran pòz yo vle ede peyi a poutan e pwòp afè pa yo yo bezwen fè. Pandansetan nèg la di m al de yon kòb pou l ka bay nan kanal la e s on moun li ta pral bay, li t ap bay pote l. Pandan m jwenn opòtinite a, m bay moun nan pote l sou li, li nève, li di l te ka plen tèt mwen, li te ka tiye m met dèyè sa m t al fè pou li a. M respekte Ayisyen. Ayisyen parèy mwen wi, m respekte yo. Tonnè boule m respekte Ayisyen. Y ap mande sou non kanal la, pandansetan se pwòp afè pa yo yo bezwen regle. Sa pa lojik menn. Ayisyen yo fucking nève m menn.